Non pa m se Marie Flore. Jodi an, mwen pral montre nou kòman pou nou fè flè. M konnen gen de twa moun, gen jèn fi, lè ke yo pral marye, yo rasanble, yo ekonomize anpil, anpil lajan pou yo ka fè anpil dekorasyon, gwo dekorasyon, tou sa. Men mwen menm jodi an, sa mwen, mesaj mwen pote pou nou an, sispann jete lajan nou medam yo, paske nou gen lòt mwayen ke nou ka fè pou nou ka fè maryaj nou bèl, si nou gen anivèsè, si nou gen maryaj, si nou gen nenpòt okazyon an, nou ka fè evènman sa, yon bèl evènman, e pandan ke ou pral eksplore kreyativite ou, epi w ap ka fè maryaj ou bèl, menm jan ke mwen, mwen te fè maryaj mwen bèl, san ke mwen pa depanse yon anpil lajan. Donk, sa m pral montre nou jodi an, se kòman ou ka fè yon boul, yon boul, kòman w ap ka fè yon boul, e de pou ka, yon boul ou ka mete sou tab, ou ka fè l fè yon sant de tab, ou ka fè dekorasyon, ou ka fè jan w ap gade la, ou ka fè, ou ka mete sa konsa, epi ou mete l nan legliz ou, tou sa. Donk, fason, sa w ap bezwen pou fè l, w ap bezwen yon pistolè a kòl, w ap bezwen yon pistolè a kòl, w ap bezwen yon kòl, ok? W ap bezwen yon baton de kòl, epi w ap bezwen papye krepon. Poukisa se papye, se ble mwen chwazi? Paske nan maryaj mwen, se te ble a mwen te itilize. Papye krepon sa w ap bezwen li, gen plizyè koulè. Si ou vle fè yon lòt aktivite, si tèm maryaj ou, koulè maryaj ou se yon lòt koulè, ou jòn, ou vè, woz, wouj, w ap jwenn tout koulè nan papye krepon an pou ou kapab fè tout sa w bezwen. Aprè, w ap bezwen papye krepon, w ap bezwen kòl, w ap bezwen pistolè a kòl lan ke ou ka konekte, epi la kòl lan li an baton, li di, epi lè ke ou pase l nan sa avèk vapè, avèk chofaj l ap jwenn nan, l ap vin likid pou ka kole sa w ap kole yo. Anplis, w ap bezwen fil. Ok? W ap bezwen fil, pe enpòt koulè lan, w ap bezwen yon fil. Epi, w ap bezwen une paire de ciseaux. Ok? Donk, pou si, e anplis de sa, n ap bezwen yon boul. Ok? Silikòn, n ap bezwen yon boul, pou se, paske se sou li nou pral mete flè yo, nou pral mete flè yo pou ka fòme boul ke n ap bezwen an. Donk, si toutfwa nou pa jwenn sa kote nou ye an, m konnen li tout kote, si toutfwa nou pa jwenn li, nou ka itilize papye jounal. Papye jounal, mwen menm o debi mwen te fè a papye jounal, si n ap gade dèyè m nan la, blan sa, li menm se avèk papye jounal mwen te fè li. Nou pran papye jounal lan, mwen menm kòman mwen te fè l, avèk papye jounal lan, mwen pran fèy pa fèy pa fèy, papye jounal, pe enpòt papye a, m pran l fèy pa fèy, epi mwen peze l konsa. Mwen peze l konsa, m fè yon ti boul avè l. Epi, mwen pran yon lòt fèy ankò, mwen peze sou li. Ok? Mwen fè yon ti boul. Epi, mwen pran yon lòt ankò. Mwen kouvri l. Jiskaske mwen rive jwenn gwosè boul ke mwen bezwen an. Jiskaske mwen jwenn boul mwen bezwen an, mwen fè l, mwen fè l, mwen fè l, mwen fè l, jiskaske mwen jwenn boul gwosè ke mwen bezwen an. Lè mwen pran papye an, mwen fin fè tout sa avè l. Ok? Epi, li vin ban mwen yon boul konsa. Boul sa ke li vin ban mwen an, si ou vle, ou gen dwa kole, mete kòl, oubyen mwen menm mwen te mete tape. Tape lan, mwen te gen anpil difikilte pou mwen te vin mete flè lan sou li, paske lè kòl chod lan jwenn avè li, e ke li bay pwoblèm. Men m te pèsiste, m pèsiste, m fè l, m kenbe l, m fè l sèch avè l, jiskaske li te rete e li te ban mwen bon rezilta. Sinon nou gen dwa pran sa, si nou jwenn li, sa depan de ki kote nou ye, si nou jwenn li, nou ka fè l avè l. Ok, sa ke mwen te fè. Pou mwen fè flè bouke, pou m fè sa konsa, ok. Pou m te ka fè sa, pou m mete sou boul lan, mwen koupe papye krepon an. Ok. M ap koupe li. Nou pral wè kòman m koupe l. Epi, pou nou ka fè, n ap fè l plizyè. Paske avèk sa, n ap ekonomize. Si nou konnen ke nou pral marye, m ap koupe papye krepon an. Sa depann de ki gwosè w ap fè l. Ok, si w ap fè l gwo, si w ap fè l piti. Men mwen toujou, mwen konseye nou koupe l nan grandè sa. Nou koupe papye krepon an. Ok. Vwala. Nou koupe li. Ok. Men nou pa bezwen fè l a tout longè paske se trè long. Nou pa bezwen fè l a tout longè. Mwen menm sa ke mwen fè, mwen fè l fè 3. Mwen fè l fè 3. Atann. Mwen fè l fè 3. 3, 3, 3 ruban ego. Paske le pli souvan, lè nou pral marye, nou depanse kòb, legliz nou bèl, tout bagay bèl. Epi apre sa, si nou te pran kòb sa, nou te itilize l nan lòt fason. Epi sa k pli bèl lan, avèk rès sa nou genyen an, nou ka lwe yo. Yo vin pou ou, yo rete pou ou. Ou lwe yo. M ap koupe l. Puiske li vin rete pou ou, ou ka lwe l nan yon fèt anivèsè, ou ka lwe l nan yon maryaj, sa depan de ki koulè moun nan. E ou menm ou ka fè tou. Ou ka, ok, konsa. Ou ka debite yon biznis nan fè jis sa. Ok, mwen menm m ap fè l konsa, ok. Mwen pran riban an, mwen koupe tèt riban an. M fè yon ti pli, m koupe l sou li menm menm. M koupe, m vire l. M vire l sou li. Si w byen wè sa m fè an. M vire l sou li. M fè l tou le lon. Ok? M fè l tou le lon. Mwen vire l sou li. Ok? Lè m fin vire l sou li, ou wè, tèt lan vin vire. E l ap rete, ou pa bezwen anyen pou fè l kenbe, paske papye krepon li konsa, ou ka fè, ou ka tounen l, vire l jan w vle. L ap rete. Lè m fin fè sa, ok? Vous voyez? Mwen vire ti pwent lan vin sou li menm. Ok? Vin fè sa. Ok? Lè m fin fè l konsa, epi m vire sa sou li. Ok? Epi m kòmanse woule l. M kòmanse woule l, ou pa woule l pou l kole non. Chak lè w ap woule l, ou kite yon ti vout, yon ti espas. Ou sere anba a, ou kite anwo a ouvri. Tu vois? M ap vire l, anlè a ouvri, epi l ap bay fòm flè an. Ok? M ap vire l. Anwo a rete ouvri, epi m ap vire l. Ou ka fè l jan w vle, paske se ou k ap fè l, se ou k konnen kòman w ap fè flè w. Ok? M fin fè bouke an, m fin fè sa. Kisa m fè? M pran fil lan. M pran fil lan. M pran sizo m. Mwen koupe fil lan. Epi m woule l ladan l. Epi m atache l. M atache l ladan l. Lè ke m fin atache l ladan l, sa ke m pral fè, m ap pran kòl chod lan. M pran kòl chod lan, m pran sa m Ok, m pran li, m pran kòl chod lan. Epi, lè m fin fè, m fè plizyè. Ok, m fè plizyè. M fè plizyè. Wè, plizyè. Lè m fè plizyè la, m fè plizyè koulè tou. M mete l ladan. Anplis, m kòmanse a sa. Mwen mete, Mwen pran kòl chòd mwen, mwen mete l toutotou. Ok? Mwen mete l toutotou de li. Ok? Wè? Sa se kòl chòd la. Epi mwen kole l ladan l. Fò w ta tann li fon ti frèt pou l ka rete ladan paske se pa fasil. Ou gen dwa chak jou leve, ou fè youn. Ou pa bezwen fè tout on sèl kou paske ou gen dwa gen lòt bagay w ap fè ou pa gen tan. Ou fè youn, ou fè l youn pa youn. Ok. Kole l ladan. Men fòk ou gen pasyans paske li pa fasil. Lè w kòmanse, lè w debite, ou kòmanse ap fè l, ou ka twouve l difisil. Men aprè lè w fin abitye avè li, ou wè li fasil fasil pou fè. Ou ka melanje l, mwen menm mwen te mete blan ladan l. Ok. Apre sa, mwen mete tout otou konsa. Jiskaske mwen fè boul lan. Ou ka fè plizyè, sa depan de kòman w ap fè dekorasyon ou. Ou fè plizyè. Ok, manke youn. Ok, paske lè w vin mete anpil, lè w kòmanse fè boul lan, li gen dwa pli difisil, paske se youn, youn, ou mete l pou kont li. Men lè yo vin gen lòt ki ap kore yo, tu vois, lè yo vin gen lòt k ap kore yo, youn ap soutni lòt, epi l ap fasil pou l rete, pou l ka kole pou kont li. Donk, se sa, sa se boul lan, ou gen dwa fè tout sa w vle avè l, ou gen dwa mete yon fil, epi ou mete l anlè, ou sispann li anlè, pe enpòt aktivite, pe enpòt evènman an, ou ka fè boul. Mwen menm sa fè m fè l koulè sa, paske se koulè sa maryaj mwen an te ye. E ke mwen pa depanse anpil kòb, mwen jis achte papye yo, mwen achte kòl, mwen achte papye krepon, pa bliye se papye krepon, papye krepon, epi kòl, e pistolè a kòl. Sa ou ka jwenn li, pe enpòt kote ou ye a ou ka jwenn li. Men si toutfwa ou pa jwenn li, m pa konnen si ou gen yon moun aletranje, pe enpòt si kote ou ye, ou gen dwa mande yon zanmi w, èske yo wè bagay sa yo, èske yo wè pistolè a kòl, yo pa vann chè, ou ka achte youn pou fè, e ke non sèlman ou ka fin fè l, epi ou gen dwa amize w, ou fè plizyè nan plizyè koulè, ou gen dwa fè yon douzèn, yon de douzèn nan chak koulè, epi ou ka tou kòmanse yon biznis, ou fè li, paske pa janm di ou pa gen anyen pou fè, ou pa bezwen al aprann anyen pou aprann fè sa. Mwen menm pa aprann anyen pou m fè l, mwen jis fè imajinasyon m travay, mwen jis fè, mwen jis mete kreyativite mwen deyò, mwen fè li. Donk, li pa difisil, nou ka fè l fasilman. Paske mwen menm, si m rive fè l, nou menm nou ka fè l tou. Aprè sa, nou p ap gen strès nan kò nou, fò n al peye byen chè pou nou gen bèl dekorasyon. E alò, aprè bèl dekorasyon, kisa ki vini? Dèt. Oubyen, nou gen dwa ap mache kase tèt nou adwat agoch pou nou chèche kòb, paske nou di, entèl, maryaj entèl la te bèl konsa, fò maryaj mwen an menm jan a maryaj entèl la, fò maryaj mwen an bèl. Tandiske nou gen 1 an, nou gen peu importe, nou gen anpil tan pou nou planifye, pou nou fè yon bèl maryaj, san ke nou pa depanse anpil lajan avèk du papier crépon. E ceci dit, se pa sèlman avèk du papier crépon. Mwen gen lòt videyo mwen pral pote pou nou, pou montre nou kòman pou nou fè lòt flè. Nou ka fè bèl flè avèk du papier, avèk kòl, se tou. Nou pa bezwen depanse pil lajan pou nou fè dekorasyon, peu importe maryaj, anivèsè, e tout evènman nou ka fè dekorasyon, si gon aktivite, nou ka fè dekorasyon nou, san ke nou pa depanse anpil lajan. Mèsi, se tou sa ke mwen te pote pou nou. E m ap pote lòt bèl flè, m ap montre nou kòman pou nou fè lòt bèl flè pou nou sispann depanse la.